tande yon pakèt moun k ap pale nan lari ki di Bòs Franco pran kou. M antre! Ey! M pa t la, m antre! Woy! MTJ Movie Show nan kay la. MTJ Movie Show toujou pi wo! Se yon show ke nou mete a la dispozisyon pou chak moun ki gen yon talan lakay yo. MTJ Movie Show lakay ou! Prepare w! Sa k te kanpe chita! Sa k t ap dòmi, reveye! Number one show peyi a nan kay la. Ale sou YouTube, tape MTJ Movie Show. Epi banm lari a! Bonjour mes amours, mwen se actrice Brenda. Nan Wawa Shop, w ap jwenn tout kalite bagay ou bezwen. W ap jwenn jeans, w ap jwenn sandal, chemiz, kostim, soulye, pwodwi kosmetik. Nou genyen an gwo e an detay. Kontakte nou nan 43 58 05 16. Kontak nou ankò 43 58 05 16. Lokal nou se Sen Lwi di Nò, Bonfò, Wawa Hotel. W ap jwenn Wawa Shop nan ansyen lokal Otèl Delix la, Wawa Hotel. C'est toujours Taidji, l'homme le plus sage. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon sa. La, m ap fè w konnen ou nan MTJ Movie Show. Se yon show kote nou mete a la dispozisyon pou chak moun ki gen yon talan nan kèlkeswa domèn nan. E si w wè ou pa t wè nou, ou pa bezwen enkyete w. Nou te gen anpil aktivite nou t ap fè ki fè nou te eseye pran yon ti poz. E n ap tou pwofite salye tout sponsò nou yo. Aktyèlman la m ap fè w konnen nou nan Wawa Hotel. E gen yon ti shop ki fenk ouvri la, pase vin gade sa ou renmen an. E n ap salye Petit Jeune Hotel, e n ap salye PDG swivan ki se PDG pa nou, ansanm avèk staff MTJ Movie Show a, ansanm avèk staff Main Troup, Main Troup ankò, Ajam Production, e n ap salye tout moun, e menm si w wè nou pa salye w, konnen ou la kanmenm. E n ap obsève yon ti kout poz. N ap retounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, jan nou te di l la, pou n ka vin fè yo fè konesans ansanm avèk Bòs Franco. M p ap di konesans ankò paske m sonje w pase nan show a ankò deja. Wi. Ok, nou retounen pou n ka fè yon ti dyalòg avèk Bòs Franco, paske nou konnen kote aktyalite a ye, se la nou ye. Depi gen aktyalite, konnen nou la. Nou pa travay san aktyalite. Atis k ap fè aktyalite yo konnen, ou mèt wè nou poko rive sou ou, konnen ou la kanmenm. E nou gen Bòs Franco nan kay la la, Bòs Franco, menm si ou pase nan show a deja, m kwè sa gen 1 an petèt? Sa gen 1 an? Menm si ou pase nan show a deja, fè yon ti kout prezantasyon de, bon, pou piblik k ap gade w la, paske gen moun ki pa t dekouvri w deja e ki pral dekouvri w nan show sa. Yes, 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 yes. Kòman n ye tout fanatik Movie Show k ap gade lòt ki la tou. M salye nou tout, e tout fanatik DJ Franco, Soufò Chay, but m salye nou tout. E nou konn non an deja, but m pa bezwen redi ankò, ok. M salye tout moun Sendomeng mwen yo, e tout moun Pòtoprens yo. M salye. Ann kontinye. Ok, nou tande Bòs Franco, nou sot tande Bòs Franco la. E Franco, èske ou konnen rezon ki fè ou sou plato MDJ Movie Show jodi a la? But si ou te envite m, m pa konnen. Lè n fè envitasyon sa a, ou menm kòman ou konsevwa sa? But m gade sa gran paske n ap fè yon bon travay. E m gade sa gran tou paske m fèb yo rele m. Ou fin pale, ou fin pale. Nou pa gen anpil tan n ap fè ansanm avè w paske ou pase nan show a. Se jis gen kèk aktyalite nan lari a kote nou tande e nou rele w pou n ka fè ti dyalòg la ansanm avè w. Fanatik yo, m pa nan zen non, men sa m tande se yo m ap di. Se Franco ki pral vin klarifye tout bagay. Franco, ki mwayen ou itilize pou fè hit? Bon, travay, m travay, but, kòm m ka di sa, epi m travay, e, kòman m ka di sa, m fè tout sa m dwe fè, but pou m fè hit. Men e pa nan move kondisyon. But m travay pou sa. 10 dwèt majik. E pa kay gangan, e pa kay ti mouchwa. Djab pa bay don. E ki moun ki bay don? Ou konnen deja, djab pa bay don, but. Ok, pa gen pwoblèm. E nou ye, mèt bò a. Franco, èske ou ka di se ou menm ki pi fò nan kout DJ nan komin nan la, komin Sen Wi! But se mwen li ye, se mwen ki gen hit isit nan moman. Se gen anpil DJ nan komin nan. But tout nèg gwo nèg anba mayo but on nèg ka nan pwogram li di li pa ka bat mwen li pa ka pi byen jwe ke mwen but paske tout nèg repete but tout nèg konn sa ou pral fè. Ok. Franco ou konnen gen moun ki konn wè lè wap fè tankou repetisyon anndan chanm ou, bagay sa yo, gen moun ki konn gade sa tankou yon joujou ye wi. But yap toujou di sa paske gen moun ki konn di m fou but paske depi moun nan ap fè yon bagay li wè w ka soti but ap gen rayisans kanmenm. Wi ou konnen wap jwenn sa, wap jwenn sa. Ok, ou gen yon mixtape ki pral soti, map fè nou konnen Franco gen yon mixtape ki pral soti. E nou rele Franco spesyalman pou youn nan rezon ki fè nou rele Franco se pou mixtape la. Paske nou menm, nou toujou prè pou nou ouvri pòt nou pou nou fè, pou nou ede atis yo travay. Pou nou ede atis yo travay. E nou vin, nou rele Franco sou plato MTJ Movie Show pou l ka pale de mixtape la. Franco nou vle w pale de mixtape la pandan nan sou plato MTJ Movie Show a. Ok. Mixtape mwen an pral soti a but l ap soti 17 me. 17 me, but m ap big up tout sponsor m yo avan m kòmanse pale. Tout sponsor m yo, Seri Shop, Ali Recharge, CSL, but an pakèt sponsor. But menm ke nou pa tande non nou nan show a, but yo la, y ap sou mixtape la. But mixtape m pral genyen k ap soti a 17 me, l ap rele San Pran Tan. But nou gentan ap travay sou sa. Youn nan bagay ki fè, ki pouse m fè mixtape la, but m wè prèske pa janm gon nèg ki fè l Sen-Lwi. But nèg yo plis kwè nan remix. Pa janm gon nèg ki fè l. But mwen menm m te gentan gen youn nan studio deja m t ap fè l. But te vin gen bòykote, but li pa t soti. But fwa sa m tounen pou bon, pou m ba yo leson. But m ap soti yon mixtape San Pran Tan. Konsa mixtape la ap rele? San Pran Tan. San Pran Tan? Yeah. Èske w panse sa bon, Franco? Ok, m kwè nou tande, nou tande. E si yon moun ta vle tande travay ou fè deja, ki ta vle wè travay ou fè deja, pa ki mwayen moun sa ka pase pou l twouve travay sa yo? L ap ale sou Facebook, l ap mete Lucien Franco oubyen DJ Franco sou Fòchay. WhatsApp la se, ah bon m p ap bay WhatsApp la paske e pa tout moun ki dwe gen nimewo a. Wi, se mwen k ap fè koze isit. Yeah, pa ki mwayen yon moun ka, sèl sou Facebook pou moun ka pase? YouTube la, DJ Franco sou Fòchay. Instagram, DJ Franco sou Fòchay. M kwè nou tout tande, si nou ta anvi dekouvri travay Franco fè e si ou ta anvi jwenn mixtape la avan tout moun, rete konekte avèk chèn sa yo. Ok Franco, n ap avanse. Èske ou ka bay moun yo yon ti goute? M pa konnen non, èske ou kapab fè sa? But m pa mache ak laptop, m pa bay, kòman m te ka di sa. But m panse m ap ban nou l anvan mixtape la soti, ok. Ok, mwen menm, m pa vini pou zen. M pa vini pou zen. Se youn nan rezon ki fè Show pa nou pa janm gen zen, men l toujou gen. Nou toujou fè l avèk sa k rele aktyalite. Byen ke sa gen, m pa konnen si se kèk mwa oubyen kèk semèn m te ka di Bòs Franco. Èske w ka devine de kisa m pral pale la a? Non. Eh? Non. Ok, m te gen yon ti bout videyo e m tande yon pakèt moun k ap pale nan lari ki di Bòs Franco pran kou. Talè, ou te pase nan MDG Movie Show deja, ou t ap pale, kote ou t ap salye yon pakèt moun, kote ou t ap voye bèl ti mesaj bay kèk moun, tankou espesyalman madanm ou, e toudenkou nou tande e Bòs Franco pran kou. E m ap di w nan show ki te pase kote ou t ap pale de madanm ou anpil, yo di ou pran kou, kòman ou ka pale de sa? Paske se yon bagay ki pran lari. Si te prive, m pa t ap pale de li. But li vrèman difisil pou m pale de sa paske, kòman m ka di sa, m bliye sa lontan. E m bliye sa lontan. Epi sa pa nan ide m ankò. But etap sa m kite l lontan. But se anlè m ye kounye a, m pa gen dwa gade atè. Franco, ou konnen gen yon pakèt moun ki pran pou koupab. Wi! But sa k pa konnen. Gon pakèt chay ki sou do w. Y ap toujou, w ap toujou jwenn sa. Ok, m ta vle. Se mwen li ye, pa yo. M ta vle, tande. Sou fòs chay. Franco, m ta vle ou menm, ou lave tèt ou, ou retire tout chay sa yo sou do w. Paske se paske w pa pale, ou pa janm pale ki fè gon pakèt chay yo mete sou do w. M ta vle w pale pou moun yo konnen èske ou koupab oubyen ou pa koupab. Depi w pa pale, sèke ou koupab. Non, m pa koupab. But, rezon an, but, kòman m te ka di sa? Reyalite a, gen yon pakèt moun ki wè l. Gen yon pakèt moun ki wè reyalite a. But, se youn nan bagay ki fè m pa janm pale tou. Paske pale m pral pale a, but, li ka panse m jis toujou bezwen pale ansanm avè l. Se youn nan rezon ki fè. Men, men Franco, Franco, yo di m gen moun nan baz ou ki ba w kou, èske se vre? Gen moun nan baz mwen ki ban m kou? Yeah. Kòman sa? Ki ba w kou. Èske ou te nan yon, èske, m pa, ou pa, ok, m pa di ou te nan diskisyon. Ou te gen yon ti bout bouch pa gou ansanm avèk yon moun yo rele Papout. Papout, m kwè li konn poste nan baz la. Èske ou ka ban m vrè rezon ki fè w avèk misye te nan ti pale a? But, m pa t nan pale ak Papout, Papout se patnè m li ye, m pa t nan pale avè l. Jis, moun yo t ap pale men, yo t ap pale, premyèman, m se atis, Papout pa atis, but nan ki pale m pale ak Papout? Se jis yon zanmi, ok. Se jis yon zanmi e w ap toujou jwenn sa moun k ap voye moute, ok. Jis yon zanmi. Men yo di se paske ou pa renmen fè cho. E yo di se pou la premye fwa wè kote w ap fè cho nan epòk kote ou te tonbe sou bagay sa. Men, daprè sa m tande nan lari a, yo di se yon moun ki kontakte w ki di w tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ou menm san pran tan, But m toujou jwenn, m toujou jwenn moun ki di m, ok, m toujou jwenn moun ki di m, men m pa tcheke pou bagay sa ankò. E gen nan nivo m pa met tèt mwen, ok. But hit la se mwen menm li ye. Depi l pa sou Fò Chay li pa bon. Depi l pa DJ Franco li pa bon. DJ Franco mèt bò a. Ou pap kite plas pou lòt yo? Ok. Franco. Ok. On dènye kesyon m ap poze w sou sa. M ta vle fè ti rale sou sa. Jis pou ka lave tèt ou de on pakèt bagay y ap di Franco. Di nou pa ki mwayen ou te konnen lè yo rele w di w madanm ou tèl kote, ou tou anvayi kote a, èske se pwòp tèt ou, tankou lespri w ki di w ay tèl kote oubyen on moun ki rele w ki di w men madanm ou tèl kote? Wi! But sa ou pase, m pa chwazi reponn kesyon sa. Fò n pa vle pale. Sa ou pase, but m pa chwazi reponn kesyon sa, ok? Fò n pa vle pale. Ann kontinye. Ann kontinye. Ok. N ap kontinye. N ap kontinye. Lòt kesyon nou gen pou ou ankò. Ki mesaj ou ka voye pou manman pitit ou? Pa gen okenn mesaj m ap voye. Oh? Okenn mesaj. Ou pa ret sou li menm? M pa di sa, but paske nou gen timoun a nenpòt kèl moman. E nou ka di bonjou. Nou di bonjou. Di bonjou pa vle di. Non. Di bonjou pa vle di zanmi. But m pa wè ki mesaj m ap voye pou li. Ou ka voye yon ti mesaj. Non. Pou li, ou konprann? Paske, wi. M wè ou gen, m wè ou gen, bon m wè non. Èske m ka di ou amè ou gen nan men w ap woule la? Èske ou ka, èske ou ka Franco, èske ou ka konpare l konsa Franco? Kòman? Eh, ay m gen foto la Franco, m gen screenshot, m gen foto Franco. Pase, ou gen screenshot. Sa m ap gade nan foto a Franco, sa m ap gade nan foto a, tankou m wè w gen yon BMW nan men w, Kote, eh? Bon, w konnen m apye m pa gen machin. Pale klè. Konnen m apye m pa gen machin. Non, m pale fason sa, ou menm ou konprann sa m di a, Franco. Wi, jan n wè l la, but, m toujou di sa, tèt k abitye met chapo ap toujou met chapo. Men yo toujou di, kèlkeswa son kou w ap fè avèk yon fanm ou tou damou, èske se vre? Non. Ou pa damou avèk nenpòt fanm? Non. Èske sa poko janm rive w ou fè lanmou avèk yon fanm ou pa renmen? Non, sa poko janm rive m paske tout fanm m pran but m ka di sa yo pa lèd fanm kòman m ka di sa tout fanm ou tande m renmen avèl se ke m renmen but sa ka rive m vin ap fè m ka di sa seri de bagay ki pa wi but m retire kò m men tout fanm m pa janm gon fanm m pa renmen pou si yon malè rive. Ok Franco. Èske sa poko janm rive w pou fè lanmou avèk yon moun ki gen movèz odè? Non. Non. M t ap tou mouri. Jan n ap gade l la nou wè Franco genlè, m pa konnen si se sou manti Franco kanpe. M pa konnen si se sou manti Franco kanpe, men Franco, ou bay anpil manti la tou wi Franco. Non. Verite. Ou bay anpil manti, ou bay anpil manti. Humm pou di ou pa ka voye yon mesaj. M pap kapab paske tan sa gentan pase deja. Se ke ou pa ret sou li. Non. Eske pou ou ex egziste? Hein? Eske pou ou menm ex egziste? M pa konnen. Oubyen m te ka di w jan, ki moun tande k di sa? Tankou li pa gen ex, s on kontra li te genyen nan nouvo mix Tony Mix lan. S on kontra, kontra fini, ti babas misye rele? Kontra fini. Kontra fini, èske ou ka di sa? Pou tout moun ou pase deja. Kontra fini lontan. Franco, èske ou ka konte konbyen fanm ou pase nan vi w? M pa ka konte wè. Yo tankou grenn diri. Ok. Ok. Lè yo kritike w, kòman sa rive sou ou Bòs Franco? But sa ankouraje m plis. But toutan m te ka jwenn moun k ap kritike m, li t ap fè m avanse plis. Li t ap ban m yon fòs. Ok. Nou menm e konsa nou fè show a. Nou pa fè show a, nou pa fè show a pou plezantri. Nou vin nou fè show a, nou rele atis la pou yo ka degaje tout sa k nan santiman, tout sa k nan panse pou yo ka degaje. Paske m wè, m pa wè sa Senlwi, se konnya m wè kèk lòt moun ap eseye fè sa, k ap mete yon platfòm a la dispozisyon pou pèmèt atis yo di sa yo vle. Se konnya m wè sa. E tout tan m wè plis moun ap fè l, m santi li pi bon pou mwen. Paske otomatikman yon moun fè sa, li pèmèt yo gade komin nan yon lòt fason. Li pèmèt yo gade Nòdwès yon lòt fason. E tout tan nou wè posiblite pou nou fè sa, fò n pa neglije fè sa. Fò n pa neglije fè sa. Paske sa ki rele nan domèn atistik la, li pa fèt san medya. Fòk gen medya pou ki voye atis yo moute. E yon atis ou wè ki pa renmen medya, konnen atis la poko janm konn anyen Bòs Mambo. Wi. Hein? Se nou k ap fè koze. Ok, ok, ok. Se li shop. W ap big up yo la. But si w wè m fre konsa, se pa, e pa lè m pati, but se Celi Shop li ye. Celi Shop, but li chita kò l nan Santo Domingo, e pwopriyetè a, mèt shop la, rele Chancellor. Celi Shop. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn, m ta swete w pase nan Celi Shop, ou di yo ki kote, Santo Domingo. Nan ki zòn? But m bliye adrès la e pou Sen Lwi di Nò ap pase 3 kafou wap jwenn plis enfòmasyon. Ok, nan zòn 3 kafou a wap jwenn Celi Shop. Lè w fin kite dènye riyèl sou fò a lè wap moute, prèske anfas babè a, nan rantre pa dèyè riyèl Chaday. Èske m pa byen bay adrès la? Ou byen bay. Ok, Celi Shop sa. Non, fò m bay nèg la kredi a paske misye toujou ankadre, ankadre jèn. Ok, Bòs Franco, n ap avanse avèk show a, Bòs Franco. Ki pi gwo rèv ou gen pou tèt ou, Bòs Franco? Kijan? Pi gwo rèv ou gen pou tèt ou? But, pi gwo rèv m gen pou tèt mwen, se wè m ap byen mennen e se wè m ap viv e tout sa. E tout sa m vle gen, m gen tout. Pi gwo rèv ou gen pou tèt ou, ou fin pale? Wi, m fini. Ok. Nou pap tèlman kenbe Bòs Franco anpil. Ki konsèy ou ka voye pou chak grenn moun k ap gade show sa? But, chak grenn moun k ap gade show sa, e m ap di nou ke pataje videyo yo, like yo, fè kòmantè, e di sa w renmen, sa w pa renmen. Epi tou, ankadre atis lakay nou. E, but lè yon atis afiche yon kote, e, kòman m ka di sa, fè tout mwayen jis pou n sipòte yo. But se nou k pou voye yo anlè. But si n ap fè rasis, e pa gen anyen k ap ka mache. But m santi m fyè. Pafwa lè yo gade yon gwo atis yo di w e moun sa e moun Pòdepè. But nou pa janm fasil tande yo di moun sa e moun Senlwi. Pataje videyo, like yo, fè kòmantè epi sipòte atis lakay nou. Ok, m kwè nou tande sa Bòs Franco di a. E m ap fè w konnen ou menm ki ta renmen sponsorize show sa, jis kontakte nou nan nimewo sa yo ou wè k ap pase anba ekran. 43 51 37 63, 32 45 51 89. Pa ezite kontakte nou pou sponsorize show sa, paske sipò pa w enpòtan. Ou deja konnen se pou travay piti k ap fèt la. Nenpòt fason ou vle sponsorize show a, kontakte nou. Yo toujou di, bay piti pa chich. Ok, Bòs Franco, ki konsèy ou ka voye, ki konsèy, ki pi bèl pawòl ou ka voye pou moun ki nan vi a, aktyèlman la? Moun ki nan vi m nan, m t ap di, plis sajès, kwè nan tèt, kwè nan tèt li, bon rèv. Kòman m te ka di sa? Way. L ap gade w la, Franco. M timid. L ap gade w, Franco. M a ba li yon lòt show. Ok. Se pa Stacy rele menm? Stacy? Stacy. Non? Kiyès? Moun ki nan vi w kounya la, e pa Stacy menm? Oh, Sandra! Non. But m panse nou lòt show nou m ap ba l non. Ay pran Franco sou pyèj petèt la di. Non, se pa tèl moun, non, tèl moun. E m ap fè w konnen, e pa lòt fanm Franco gen non. Jis ap devine, jis pou l ka di nou, pa w, ou menm, ou mèt lage non an anba kòmantè a. Wi. Ok, Franco, ki konsèy ou ka voye pou otorite yo? Byen ke nou te poze w li nan premye show a deja, premye show nou te fè a. Otorite yo, but, otorite yo, but, yo pa vle kreye aktivite pou ti jèn yo. E, Nèg yo plis kwè nan bèl machin, nan pale, voye moute, but nèg yo pa fè anyen. But lè w ap gade vil la, te ka gen gwo ba, gen jèn ti medam k ap travay ak nanm yo. But te ka gen, kòman m te ka di sa, atis k ap pèfòme, but nan yo. Nèg yo pa kreye ankenn aktivite. Nèg yo just gen kote y ap met lajan moute, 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 moute. But yo pa fè anyen pou lajan mache. But pou mwen menm, m ka di, kòman m te ka di sa? M ka di, pou mwen, pa gen moun ki gen kòb nan vil la. Tout moun ap viv, tout moun egal. Pa gen moun ki gen kòb. Paske vrèman moun ki gen kòb la, ap toujou wè pou l kreye yon aktivite, pou l fè pwòp moun nan vil la viv. But nèg yo pa wè sa, ok. Konsèy m ap pote, mesye, lè nou fin gade videyo sa, kreye aktivite, kreye travay pou jèn yo, kòman m ka di sa. Mo a pa ka soti non. Nan lòt videyo. M kwè sa ap tou fèt otomatikman nan ou menm pou wè tout sa Bòs Franco te ka di pou otorite yo e pou ou menm ki son otorite nan komin Sen Lwi di Nò la. E ankadre jèn. Kreye aktivite pou jèn, byen ke Franco di l deja, m ta swete nou. So, mete anbyans, mete travay. Gen moun k ap di o, jèn Sen Lwi yo, men kòman yo ye, tankou yo, lè yo kòmanse yon bagay, yo pa fini. Ki ankourajman yo gen pou yo fini? Ou konprann? Moun nan, li kòmanse bagay la, li kòmanse, men li pa jwenn, li pa janm jwenn yon moun ki ede l nan sa l ap fè a. Moun sa pa gen chwa. Pa gen lechwa non Bòs Franco. Moun sa oblije lage sa, men se pa kontinye moun nan pa t ka kontinye. M ta swete nou eseye metrize tout sa nou di nan show a la. Petèt ka gen yon chanjman. E Franco, n ap kite plas la pou ou menm pou di kèlkeswa sa ou vle nan espas sa ki rezève a. Avan sa, ou gen yon bèl tenis nan pye w la, Bòs Franco. Ou gen yon bèl tenis nan pye w la. Kòman ou ka bay moun yon ti kout bèy non, Bòs Franco? Bay moun yon ti kout bèy. M ap gade l nan miwa la. Ok. M ap gade l nan miwa la. Se nou li ye, nou k ap mennen. Pa ba sa Ayiti non, papa. M lèse w pou w salye tout moun ou vle salye. Bon, sa m ap di, m ap di yon gwo kout chapo pou G-Wood Fake Kolòn ki soti yon bèl EP. But moun yo pa woule. Li woule wi, but moun yo manke fè sa pou yo ta sipoze fè a. But m ap di yon gwo kout chapo, yon gwo remèsiman pou Kimmy Trap, but ki gon bèl hit nan men l. Ki gon bèl hit nan men l. Konsèy m ap bay Kimmy Trap, but jere tèt ou, fè kòb, pandan ou gen hit la, fè kòb. Paske e pa tout tan w ap mennen. Ok, e pa tout tan w ap mennen. But jere hit la, epi m ap voye yon gwo remèsiman pou Fanfan Shop, but ki toujou la pou mwen, ki toujou ede m nan tout sa m ap fè, e Sipò Chay, e Super Boy, Lexical Photoshoot, ki toujou la pou mwen, but pou ede m nan tout sa m ap fè, ok? Kendy, Steve, depi Santo Domingo, e m di mèsi a tout fanatik DJ Franco, tout moun, tout sponsor, tout fanatik, m renmen nou anpil, nou toujou sou kè m. E m kwè nou tande, nou tande Franco, e li bay tout moun respè a. M renmen sa Franco, m renmen sa. Ou gade sou talan moun, ou gade sou talan moun, e m se youn nan moun ki kwè nan sa ki rele talan. E n ap remèsye ankò sponsor nou yo, paske se yo menm ki rann show sa posib. Ou vle antre nan pami fanmi lan, abòne, like, pataje videyo yo. Monte sou chanèl la, Mike Tyson Joseph. E lè ou make MDG Movie Show, jan w wè l ap pase anba ekran la, w ap wè tout lis show nou fè deja yo. Nou fè show avèk tout moun. Ou mèt te enjenyè, ou mèt te animatè, ou mèt te rapè, ou mèt te karelè, se pa sa? Ou mèt te, bon, tout rès yo. Tout rès yo konnen ou la. E si w wè nou poko rive sou ou, pa bezwen enkyete w, menm jan ak yon pakèt lòt atis ke nou pa konnen k ap kontakte nou e n ap chèche konnen, kontakte nou nan nimewo sa yo nou sot bay la. E n ap mete fen nan emisyon an la e n ap retounen jwenn frè Nico nan lòt emisyon konsa ankò. Èske nou pare pou mixtape la? Tann li. Konbyen me? 17 me. Pa fè menm jan avèk bay Baky a. Non, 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 17 me. Se mwen k mèt bò a, se mwen k p ap kite plas pou lòt yo, se mwen k ap fè isit, DJ Franco, the best DJ. Ok, se te sa Nèg la. Yes, yes, sa k ap fèt la deja, nou konn se DJ Franco, DJ sou kòchay la. But m ap envite nou pase nan Wawa Shop. But kote n ap jwenn tout sa n bezwen, tout sa n bezwen nèt. Avèk yon bèl madam la, kòm karyè. DJ Franco. Pase, pase, pase. Pran tenis, e, kòm ka di sa. But gen anpil bagay. But nou menm pase, pran sa n bezwen.